N ap kontinye plonje nan gras la. Ouvri Bib ou, la parole de Dieu. Nan menm liv la, menm chapit la, menm vèsè a, menm kout baton. Alelouya. Alelouya. Menm liv la, menm chapit la, menm vèsè a, menm kout baton. Amèn wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Menm liv la, menm chapit la, menm vèsè a, menm kout baton. Amèn. Bay moun kote w la lanmen, di l menm kout baton. Di sa pi fò ankò, di menm kout baton. Se nan Lik chapit 6, vèsè 27. Lik chapit 6, vèsè 27. Li di, Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Ansanm, 3, 4. Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Ann nou di l pi fò ankò apre 4, 3, 4. Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. N ap di l pi fò ankò, 3, 4. Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Ann nou bese tèt nou pou n priye. Papa Bondye nan syèl la, ou gen yon pawòl pou nanm nou, ou gen yon pawòl pou kè nou. Nou vle tande vwa w. Nou pa vle tande vwa yon nonm k ap radote, men nou vle tande la voix de Dieu k ap pale. Que la voix de Dieu retentit jodi a, e ke tout moun, limanite, d'une manière entière, kapab, Senyè, tande vwa w k ap gwonde nan zòrèy yo e k ap ramne le plus grand nombre à Dieu. Qu'il en soit ainsi, au nom de Jésus. Amen. Lapè Bondye avè w. M di lapè Bondye avè w. Pou tout moun ki pa t la, dès le premier jour, savoir mercredi, lè m te rantre, se te yon kesyon de qu'est-ce que la haine? Alò, gwo sijè n ap devlope se la victoire de l'amour sur la haine. Konbyen moun ki avè nou la? Ya, egal se te yon kesyon de qu'est-ce que la haine? E sijè a, levanjil la kontinye ap plonje. Nou vin tonbe nan jedi ki di pourquoi la haine? E nan vandredi, lapè Bondye avè w, quelques dégâts causés par la haine. Samdi, menm kout baton, quelques dégâts causés par la haine. E dimanch, se te comment combattre la haine. Lendi, se te qu'est-ce que l'amour. Madi, mèkredi, se te menm kout baton. Jedi, se te pourquoi l'amour. Vandredi, se te quelques manifestations de l'amour. Konbyen moun ki avè nou la? E jodi a, n ap kontinye ankò avèk quelques manifestations de l'amour. Egal se yon kesyon de, amèn wi, la victoire de l'amour sur la haine. Lapè avè w. Ann ouvri Bib nou, la parole de Dieu, san pèdi tan. Nan Galat, chapit 5, à la gloire de Dieu, vèsè 22, pou tout moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Galat, chapit 5, vèsè 22. Lapè Bondye avè w. Ou la? Ou la? Èske w la? Aswè a, gen anpil moun ki la ki aflije. Gen moun ki chita la ki vini dekouraje. Gen moun ki vin la ki pa kapab. Gen moun ki vin la ki anvi kouri. Gen moun ki vin la tèt ou cho kon vè lanp. Gen moun ki vin la, ki santi menm dyab la ranje kò l pou l domine w. Dyab la vle mennen w, l ap sakaje w, l ap miltipliye pwoblèm sou wout ou. Ou nan yon pozisyon difisil. Pyès moun pa konprann ou. Pyès moun pa ba w valè. Pyès moun pa ba w enpòtans. E w ap poze kesyon a ki kriye, a ki ale. Sou moun ou konte plis yo, se yo k ap lese w tonbe. Se yo k ap glise w. E w ap mande sa pou w fè. Lapè Bondye avè w. E gen moun la k ap kriye. Gen moun k ap rele. Gen moun ki san sekou. Amèn. Gen moun toutalè a k t ap chante, Je suis seul dans la vie. Montre-moi le chemin. Tiens ma main et guide-moi. Gen moun la aswè a ki sèl tout bon. E lè y ap di yo sèl, yo sèl. Paske yo pa gon moun. Gen moun ki chaje moun, men l pa gen pyès moun. Lapè Bondye avè w. Mwen vin di w, aswè a, gon kantik ki atire atansyon m pou tout moun sa yo. Se kantik sa ki di, O grand amour ki te rachte m nan peche a. Koupab e sal jan mwen te ye, m pa t gen espwa. Lè sa a m te nan yon gran fènwa, o ki gran jou li leve nanm mwen nan lanmò, ki gran amou. Amou sa a fè Sovè m mouri sou bwa Kalvè. Amèn wi. Pou pechè ki rebèl tankou m, kòman sa ta ye? Amou sa a fè pon ant mwen ak syèl. Amèn. E kounye a m pou Jezi. Li padone m, se sèl moun lè l di w l padone w li bliye sa vre. Mwen padone, mwen pa tou sèl, ki gran amou. Aswè a m ap di w, dyab la fè w santi w sèl. Li fè w santi w gen pwoblèm. Li fè w santi w anvi kouri. Li fè w santi w anvi febli. Li fè w santi w anvi dekouraje. Men m vin di w, gon amou de baz. Gon moun ki te vèse san l. Gon moun ki te mouri pou ou. Gon moun ki te sakrifye l pou ou. Gon moun ki te pran desepsyon pou ou. Li la. Li pa kite w. Li p ap kite w. Li p ap delese w. Li p ap abandone w. Lapè Bondye avè w. Sèlman men sa l ap mande w. L ap mande w tanpri pou swiv li, pou imite l, menm jan l ap fè pou ou, pou w al fè pou lòt moun. Egal li vle w viv pou w demontre sa l fè pou ou. Lapè Bondye avè w. Gen yon dezyèm bagay ke m vle konsidere. Gen moun ki di, M pa gen lamou nan mwen. Kijan m kapab al manifeste lamou? Konbyen moun ki avè m la? Men sa m ap di w ankò. M ap di w nan Bondye, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Ou pa genyen, men al kòmanse eseye. Konbyen moun ki vle kòmanse eseye? Lapè Bondye avè w. Ou pa genyen, men al eseye. Paske lè w ap eseye, epi Lesenyè li menm l ap fè travay la nan ou. Konbyen moun ki avè m la? Paske pa gen moun ki kapab. Il est écrit, se Bondye ki mete nan lòm le vouloir et le faire selon son bon plaisir. Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Amèn wi. Amèn. Amèn. Petèt pandan semèn mesaj sa la, gen moun ki tonbe. Se twazyèm bagay m ap di w anvan m rantre nan pasaj la dirèkteman. Tande wi, petèt gen moun pandan l ap tande mesaj la, k al eseye al wè kijan l ta manifeste lamou. Men lè w rive w fè echèk. Sa vle di w tonbe. Men yon bagay m ap di w, si w pral manifeste amou avèk fòs ponyèt ou, w nan dlo. Amèn. W ap tonbe. W ap fè echèk. W a dekouraje. Amèn. W a konn se lamou w al manifeste, lè w rive w a wè w ap voure. W a wè w ap fè deblozay. Lapè Bondye avè w. W a wè w fè bagay ki pi grav ke lè w pa t ap manifeste lamou. Men men sa m ap di w, se sou yon sèl moun pou w konte, se sou Jezi de Nazarèt. Se pou w gen zye fikse sou li. Se pou w toujou depann de li. Se pou w toujou ap priye l pou w di, Senyè, men w mande m pou m manifeste lamou. M bezwen pou ban mwen pou m ka bay. Egzanp, èske w avè m la? On moun ou gade w rayi, ou pa ka byen avè l. Tou sa w fè, ou wè moun nan kwaze sou lestomak ou, paske sa l te fè w la te tèlman grav, ou pa wè kote w pral pase pou w bliye. Lapè Bondye avè w. Ou menm petèt ki gen anpil blesi de moun, sa yo fè w, anpil amertume moun sa l fè w sou lestomak ou. Tou sa w fè, e pa vle w pa ta vle, ou eseye wè si w ta padone. Gen defwa lè w rankontre ak moun nan, li fè bagay ki pi grav pou l monte amertume nan, pou l fè l vin pi move toujou. Men sa m vin di w aswè a, konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Se pou al jene, se pou priye, se pou mande Bondye chans, pou Bondye fè w gras, pou w ka renmen. Paske se sèl Bondye ki ka retire amertume nan nan kè w. Se sèl li ki ka retire moun sa anndan lestomak ou pou l mete lamou anndan kè w. Konbyen moun ki kwè Bondye ka fè sa? Egal lè mesaj yo preche, moun ki vle ou kapab. Bay moun kote w la lanmen, di si w vle ou kapab. Lè mesaj yo preche, si w vle ou kapab. Lapè Bondye avè w. Pa reziste a mesaj. Pa goumen a mesaj. Pa joure a mesaj. Paske si w vle ou kapab. Lapè Bondye avè w. David te di, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Di annik vle sèlman ou gen bòn volonte. Epi w ap wè, w ap reyalize bagay ekstraòdinè. Il est écrit, avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki tande sa m di a la? Avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Lapè Bondye avè w. Men se avèk Dye. Pa ak fòs ponyèt mwen. Pa ak fòs kouraj mwen. Pa ak sa m te konnen. Pa avèk sa, amèn, sa m te etidye. Men avèk Dye. Tande m wi, m ap repran pou ou. Pa avèk sa m te etidye. Pa avèk sa m te konnen. Paske sa w te etidye, sa w te konnen, Bondye renmen fè yo pase anba pye. Pou li menm li moutre w sa l peze. Konbyen moun ki dakò ak sa? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Nan Galat chapit 5, vèsè 22, li fè deklarasyon sa, ke m vle tout moun souliye, Mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, ou avè m la, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité ou la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. Konbyen moun ki la? La loi n'est pas contre ces choses. Bib la di m, si yon moun ta posede tout kalite don, ou ta gen le mystère, ou ta gen lefikasite pou fè de grandes choses, si w pa gen lamou anndan w, ou pa anyen. Bib la di nan 1 Korentyen 13, ou tankou eren k ap sonnen, yon senbal deren k ap fè bwi, men lè yo gade anndan l, li pa gen anyen. Konbyen moun ki avè m la? Egal Lesenyè vle pou tout moun gen esans levanjil la anndan w. La base de l'évangile. Konbyen moun ki vle gen baz levanjil? Pou tout moun gen esans levanjil la, baz levanjil la, pou nou sispann fè parad, pou nou sispann fè mouvman, pou nou sispann fè egzibisyon, men pou nou fè levanjil. Konbyen moun ki vle fè levanjil? Nou menm Ayisyen, nou gen yon tandans ipokrit. Nou renmen pale nan bouch, men nou pa poze aksyon. Lapè Bondye avè w. E Bondye se nan aksyon l kwè. Konbyen moun ki tande m la? Kisa Bondye kwè? L kwè nan aksyon. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Tout moun ap bay ofrann. Yon dam gen yon sèl sou. Dyab gade ki aksyon l ap poze. Jou sa l pa konnen si Jezi nan asanble a. Si Jezi ap swiv kijan ofrann nan ap pati. Sèl dam sa a leve avèk tout adorasyon kè l, avèk tout amou kè l. L ap di, Senyè, ou wè m pa gen, se sèl li m gen. Si m te gen plis, m ta ba ou, Senyè. Amèn. Pandan m ap ba ou l, Senyè, pran kè m, Senyè. Konbyen moun ki vle pou Lesenyè pran kè w? Oh, met men sou kè w, di, pran kè m, Senyè. Pandan m ap ba ou l, Senyè. Pran kè m, Senyè. Pandan m ap ba ou l, Senyè. Pran kè m. Konbyen moun ki vle pou Lesenyè pran kè w aswè? Amèn, wi. Bay moun kote w la lanmen, di l bay Jezi kè w. Li di, mon fils, donne-moi ton cœur. Car Bib la di, les sacrifices qui sont agréables à Dieu. Amen, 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 amen. C'est un esprit brisé. Oh Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Konbyen moun ki avè nou la? Kite Bondye fè wout avè w aswè a. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Oh Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Lapè Bondye avè w. Egal, le Seigneur vle sincérité. Le Seigneur vle droiture. Le Seigneur vle onèt. E le Seigneur vle tou sa w ap fè pou fè l par amour. M pa tande w. Par amour. Repete avè m, par amour. Repete l avè m, par amour. Di l pi fò ankò, par amour. Lapè Bondye avè w. Tou sa w ap fè pou fè l par amour. Ou konn lè w ap fè afè Bondye par amour, pa gen egzibisyon ankò. Pa gen parad ankò. Amèn. Pa gen woutin ankò. Pa gen tradisyon ankò. Pa gen leve jwenn ankò. Men se travay la ou bezwen k fèt. Se nanm ou vle k sove. Se moun ou bezwen k delivre. Avèk tout krent, ak tout tranbleman, ak tout respè pou Bondye. Konbyen pèp ki la k ap tande? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Men le fruit de l'esprit. M apresye la déclaration de l'apôtre Paul dans le livre des Galates. M renmen jan misye abòde sijè a, tandans lan, pou l di mais le fruit de l'esprit. Konbyen moun ki avè m la? Pa a, ou t sezi, ou pa t konn si lespri te gen fwi. Amèn wi. Gen moun ki konprann pou yo gen fwi lespri, se lè y ap leve kò yo fè sa atè. Manifeste, ou la atè. Konbyen moun ki avè m la? Men defwa fè demagoji, vole sou yon pye. Amèn wi. Pale an lang pou moutre tout moun ke gen pwisans nan kay la. Bib la di radòt. Lapè Bondye avèw. Sa m di la radòt. Amèn, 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 amèn. Sa m di la. Pou m pwouve gen plis gen, amèn, pou pwouve gen pwisans nan kay la, se manifestation d'amour. An, ou pa t konn sa? Manifestation d'amour ki pral montre valè pwisans ki gen nan kay la. M pa konn si w tande m la. Lapè avè w, lapè avè w, lapè. Sa m di la, manifestation d'amour ki pral montre si gen pwisans nan kay la. An, ou te konprann, pou ranpli di Sentespri, Gen moun ki vle pou l mennen yon vi ranpli di Sentespri, si l pa wè, l ap kraze kay, l ap kraze vè, l ap kraze boutèy, avè m ap pale wi. Nan fè gwo mouvman, fè gwo parad, fè demagoji, li pa santi l byen. Amèn wi. Lè m ap pale demagoji isi, m pa kont non moun Lespri de Dye ap sekwe, moun Lespri Bondye ap sèvi avè yo. Konbyen moun ki avè m la? Men nou jwenn gen plis moun ki sou Demagoji. Si w pa t sou demagoji, gen de alelouya ou di kote yon moun, si l te malad li sipoze geri. Konbyen moun ki avè m la? Si l te gen yon pwoblèm, pwoblèm nan sipoze rezoud. Lapè avè w wi la. Alò, ou wè gen de fwa se mouvman, ou di kont alelouya w, moun mare pi rèd, moun kraze pi rèd, sèvis la mare pi rèd, anyen pa pase, lapè Bondye avè w. Se pa plede rale revolvè w nan bouch, tire yon valè zam pou w montre ke w ranpli di Sentespri, men se lè ou chaje avèk lamou, lamou ki mache ak Lespri. M pa konn si w avè m la. Sa vle di, Dieu est amour. Dieu est amour. M pa konn si w avè m. Ou la? Repete avè m, Dieu est amour. Ok. Non sèlman Dieu est amour, Dieu est esprit. Manman, il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Mentnan, lè w ranpli ak Bondye, ranpli ak Sentespri vle di ranpli ak Bondye. Ranpli ak. Sentespri vle di chaje ak Bondye. Ou plen Bondye anndan w. Oh, a bon, pa reponn, se manti m ap bay. Ranpli ak Sentespri vle di m plen Bondye anndan m. Amèn wi. Ranpli ak Sentespri vle di m gon Bondye k ap debòde anndan m. Anben depi w gon Bondye k ap debòde anndan w, ou sipoze gon lanmou k ap debòde anndan w. Avè m la. E se pa nenpòt tip damou. Se pa leros. Se pa filos. Se pa filia. Men se agapè. Konbyen moun ki avè m la? Agapè. Konbyen moun ki tande m la? Di l avè m non. Agapè. Repete l ankò non. Agapè. Ou avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Amèn wi. Egal men tip damou. Epi, ou wè sa lapot Pòl fè la? M ta renmen w dekouvri sa nan pasaj la. Lapot Pòl, misye pa di les fruits de l'esprit, souliye sa la. Misye di le fruit de l'esprit. Se yon kesyon dinite. Se yon kesyon de komen akò. Lè l di le fruit de l'esprit isit, li mennen w al dekouvri tout grenn sa w wè y ap repete la yo. Afè lè y ap di w lanmou, lajwa, lapè, lapasyans, labonte, labyenveyans, lafwa, ladousè, la metriz de swa oubyen latanperans lan. Anben, men sa l vle di la. Li vle di ke le fruit de l'esprit se kòmsi se yon melon ou kenbe nan men w. Konbyen moun ki avè m la? Oubyen se kòmsi se yon pòm ou kenbe nan men w. Epi w pran pòm nan, w ap tranche l. Chak grenn tranch ki soti nan pòm nan, se yon grenn, amèn wi. Li gen yon non, amèn. Yo ba w premye tranch pòm nan. Premye tranch melon an, ki jan l rele? Lamou. Dezyèm tranch melon an, ki jan l rele? Lajwa. Twazyèm tranch melon an, ki jan l rele? Lapè. Katriyèm tranch melon an, ki jan l rele? Pasyans. Senkyèm tranch melon an, ki jan l rele? Bonte. Sizyèm tranch melon an, ki jan l rele? Byenveyans. Setyèm tranch melon an rele lafwa oubyen lafidelite nan Bib la. Amèn wi. Uityèm tranch melon an, ki jan l rele? Ladousè. E nevyèm tranch melon an rele la maîtrise de soi oubyen la tanperans. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avè w. M di lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Men sa yo rele manifestation d'amour, moun k ap mennen yon vi ranpli du Saint-Esprit. Men vi ranpli di Sentespri a. Lamou ke nou te gentan chita sou li pou n te moutre w sa l te ye. L'amour de Dieu ke tout moun dwe gen nan lavi w. Lamou an, li mache avèk lajwa. Depi w gen renmen nan kè w, ou sipoze gen lajwa paske w ranpli di Sentespri. Bondye fè w vole pi wo. Vole pi wo. Repete, vole. Kisa w pou fè? Vole. Vole pi wo kisa? Lamizè. Vole pi wo kisa? Tèt chaje. Vole pi wo kisa? Desepsyon. Vole pi wo kisa? Tray. Vole pi wo kisa? Sousi lavi. Amèn, amèn, amèn. Vole pi wo kisa? Sousi lavi. Sa m'a devni demen. Sa m'a janm ye. Vole pi wo. Car il est écrit, l'apôtre Paul, rempli du Saint-Esprit, misye anndan prizon, misye dans les chaînes, misye ap ekri les Philippiens, misye di Philippiens, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Misye di, je le répète. Manman! Konbyen moun ki avè m la? Je le répète, réjouissez-vous. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Bondye voye di w demare figi w. Ou pa ka di w nan levanjil epi pou figi w mare. Depi yon moun wè w, li gentan wè ki moun ou ye. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki gen move jan. Amèn wi. Epi l santi l kontan dèske l gen move jan. Depi w wè l pou w ka gentan konn ki moun li ye. Pou tout moun gentan wè l s on nèg ki pa nan rans a moun. Moun ki pa nan betiz a moun. Piga moun betize avè m, lapè Bondye avè w. Bondye voye di w vole pi. Amèn wi. Pou deklare menm jan a lapot la, si je vis maintenant, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ. C'est Christ. Konbyen moun ki avè m la? Egal m pa bezwen itilize move vizaj mwen pou defann mwen, pou fè moun dekouvri jan m move, jan m pa nan rans, jan m pa kite moun betize avè m. Jezi a defann mwen. Bay moun kote w la lanmen, di kite Jezi defann ou. Kite Jezi defann ou. Lapè Bondye avè w. Pou moun ki gen zòrèy pou tande, kite Jezi defann. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. Kite Jezi defann ou. Amèn, wi. Vole pi wo, vole pi wo kòlè, vole pi wo move figi, vole pi wo sousi lavi. Paske se bagay sa k fè w move a, wi. Lapè Bondye avè w. Ou wè w nan peyi etranje, ou pa ka satisfè, tandike gon malere, malerèz ki nan bwa, manmzèl ap chèche ti bout bwa atè pou l al bouyi patat ti zòtèy. Pandan manmzèl ap chèche, amèn, ti bwa, ou konnen m te bliye patat ti zòtèy, m te kwè se ou konnen m li. Lapè Bondye avè w. Pandan manmzèl ap chèche ti bwa pou l al bouyi patat ti zòtèy, epi w wè manmzèl ap, yon lajwa k ap debòde nan kè mwen. Epi gade, li pa ka menm ranmase ti bwa non, gade, yon lajwa k ap debòde nan kè mwen. Jwa, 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 yon lajwa. Amèn, wi. Konbyen moun ki avè m la? Amèn, wi. Epi kòmsi w wè moun nan, mwen sonje byen ki jou li te deli. Amèn, wi. Lè sa wa rele moun nan san sousi. E pa fòt nou, e pa san sousi nou san sousi. Amèn, wi. Se Jezi k anndan nou. Depi Jezi anndan nou, li fè nou bliye pwoblèm. Paske pwoblèm yo pa sou do nou, yo sou do Jezi. Amèn, wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Bay moun kote w la lanmen, di l fè yon ti souri, fè yon ti souri, fè yon ti souri. Figi mare, demare figi w, demare figi w. Lapè Bondye avè w. Amèn, wi. Amèn, wi. Dezyèmman, sa k fè m an jwa, mwen an jwa akoz esperans mwen pa isiba. M konnen isiba pa ka regle anyen pou mwen. Amèn, wi. Egal se pou m soufri ak Jezikri. Konbyen moun ki vle soufri ak Jezikri? Amèn. Poutèt kisa m soufri ak Jezikri? Se pou m ka renye ak Jezikri. Li di lè w nan soufrans, se pa kriye pou w kriye. Amèn, wi. M konnen gen moun la ki nan soufrans, y ap pale w mal, y ap kritike w, w ap fè byen, yo pa vle wè w. Bib la di, lè w ap preche verite, y ap joure w. Amèn, wi. Yo mete w deyò pou laverite, yo fè w malonèt pou laverite, yo sakaje w pou laverite. Lapè Bondye avè w. Anben, nan Matye chapit 5, w a wè deklarasyon Jezi fè. Jezi di, Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Amèn. Bib la di w se yon moun ki byennere. Ou menm ki nan levanjil, ou byennere. Ou menm ki gen Jezi, ou byennere. Ou menm ki gen levanjil, ou byennere. Ou menm ki nan lagras Bondye, ou byennere. Ou menm k ap chante kantik, ou byennere. La bay moun kote w la lanmen, di w byennere. Manman. Paske w gen le roi de gloire. Ki jan l rele? Le roi de gloire. Ki jan l rele? Ki chita nan lestomak ou. Egal vole pi wo. Sispann move pou bagay latè. Vole pi wo. Konbyen moun ki avè m la? Lage bagay yo sou do Je. Mwen pran bèl bagay konsa lè bagay la sou do Jezi. Amèn, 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 amèn. Amèn, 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 amèn. Bay moun kote w la lanmen, di l, anba lonbray lakwa Jezi a, se la mwen va repoze. Vin repoze nan gras Bondye. Jezi bon bèje k ap veye sou nou. Li fè nou pwomès. Li pa janm dòmi. Se poutèt sa, lakay bèje a, mouton yo gen kè poze. Vin repoze. Bon, gon dènye bagay m ap fini avè l nan lajwa. Lè w move a, sa w ka regle? Lè figi w mare a, sa w ka regle? Lè w eksite a, sa w ka regle? Lè w enève a, sa w ka regle? Lè w boude a, sa w ka regle? Lè w lonje bouch ou a, sa w ka regle? Lapè Bondye avè w, wi. Anben, sa w bezwen move fè w pa wè dyab la k ap touye w? Bay moun kote w la lanmen, di sispann move, e dyab la k ap touye w. E dyab la k ap touye w. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. dezyèm fwi a, li rele lapè. Manman. Ou avè m la? Kijan l rele? Egal, si m gon mo pou m di, se yon kesyon de kè kal. Ou dakò pou di kè kal? Il parle aux flots en démence, paix vous soit. La mer, le vent font silence, paix vous soit. Il est notre délivrance, paix vous soit. Comme un fleuve immense est la paix de Dieu. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Parfaite, elle augmente constamment son cours. Parfaite, elle avance, s'abaisse toujours. La paix de Dieu, wi, la paix de Dieu pa janm nan rezistans, pa janm nan pale anpil. Konbyen moun ki avè m la? Se toujou kè kal. Bagay la pase, kè kal. Tout moun tèt cho, li menm li kè kal. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Yo di timoun nan gen papa l, se li k ap kondwi avyon an. Pandan avyon an ap boulvèse, moun rele anmwe, di men avyon an pral fè aksidan, pral kraze. Epi yo jwenn timoun nan li menm, kè kal, ap jwe, ap manje, ap pran plezi l. Konbyen moun ki avè m la? Yo di, pitit, avyon pral kraze, tèt ou pa cho, sa w gen la, w ap jwe. Epi l poze yon kesyon, l di, kiyès k ap kondwi avyon an? E moun yo di papa w, l di ansyen papa m, kè kal. Konbyen moun ki avè m la? Bay moun kote w la lanmen, di se yon kesyon de kè kal. Konbyen moun ki avè m la? Nan mitan boulvès yo, kè kal. Nan mitan tanpèt yo, kè kal. Nan mitan tèt chaje yo, kè kal. Nan mitan desepsyon yo, kè kal. Nan mitan mizè yo, kè kal. Nan mitan tray yo, kè kal. Ou pa gen papye, kè kal. Ou gen papye, kè kal. Ou nan travay, kè kal. Ou pa nan travay, kè kal. Kèlkeswa jan sa ye, kè kal. Konbyen moun ki avè m? Ke moun ki gen zòrèy pou tande. An nou bat yon bravo pou Jezi ki merite glwa, louwanj e lonè au siècle des siècles, ki kenbe nan men l les clés de la mort et du séjour des morts. Ou avè m la? Pèp Bondye a, èske w la? Èske w la? La paix de Dieu, la paix avec Dieu. Depi w gen la paix de Dieu nan men w, lapè Bondye avè w. Pa gen lòt pwoblèm, fò w gen la paix avec Dieu. Si la paix avec Dieu pa t nan ou, ou pa t ap gen la paix de Dieu. Ou konn sa yo rele la paix avec Dieu a? Lontan mwen avè w nou te an gè avèk Dye. Paske nou potko konvèti. Men le jou ke w met ajenou, ou resevwa Jezi, lagè a fini. Ayayay, m pa tande w, m pa tande w, m pa tande w. Lapè avè w. Bay moun kote w la lanmen, di lagè a fini. Lagè a, bay moun dèyè do w la lanmen, di lagè a fini. Amèn wi. Amèn wi. Otè a di, et mon compte avec mon juge est tout réglé. Si w pa gen Jezi, se tou nòmal pou w nan eta sa. Men si w gen Jezi, lagè a fini. Lagè a fini. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande. E depi lagè a fini, an mwen mèt di w gen lapè de Dye. E depi w gen la paix de Dieu, amèn, amèn, amèn. C'est une, amèn, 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 amèn. La paix de Dieu, c'est la paix qui surpasse toute intelligence. M pa renmen lè moun ap di entèlijans dèzòm. M ap di tout lidè yo k la, al gad vèsè a pou nou wè l pa gen entèlijans dèzòm ladan l. Pa bloke lapè a pou mwen. Lè w fouye l nan lèzòm, non w jan bloke l, ou bare lapè a. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Tout la gentan esplike lapè a, la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Papa Bondye, repete ankò, tout entè, repete l ankò, di, tout e, mò, kèlkeswa entèlijans lan, tout entèli, oh, m pa tande w, kèlkeswa entèlijans lan, tout entèlijans Farawon, tout entè, entèlijans Golyat, tout, m pa konn si w avè m la, ou la? Ou la? Èske w la? Entèlijans Nebikadneza, tout, èske w avè m la? Pèp Bondye a, ou la? Entèlijans Lamè Wouj, tout, konbyen moun ki avè m la? Entèlijans Òg wa de Bazan, tout, entèlijans Siwon wa dè Amoreyen, tout, entèlijans wa Jeriko a, tout, ou kòmanse konprann, ou konprann, ou konprann. konprann? Ou konprann? Èske w konprann? Lapè avè w wi. Dyab rasyal k ap pèsekite w la, tout entèlijans demon k leve nan kò w la, tout entèlijans papye ap plede mande w la, tout. Amèn wi. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Lè m ap vin isi, mwen ba madanm mwen, epi ou konnen, bagay la te trè difisil, li pa t fasil ditou, paske Satan ranje kò l pou bloke nou adwat e agoch. Se te yon gwo, gwo konba ki te terib e ekstrawòdinè. Lapè Bondye avè w. M pa konn si w avè m la. A 3 jou, lendi, madi, mèkredi, nou dwe prezante vandredi pou n ale nan randevou vandredi 27. Epi, nan lendi, mwen ak madanm mwen nou nan lari. Epi nou fè yon lide. Nou di, ann pase wè ajans lan non, pou l gade pyès nou yo. Se Bondye k mennen nou. Lè nou rive kay ajans lan. Amèn, amèn, amèn. Bay moun kote w la lanmen, di lapè avè w tande, lapè avè w. Jezi tande diskisyon ap fèt anndan l rantre, l di, Paix vous soit. Lapè avè w. Lanmè a boulvèse, lapè avè w. Van ap bay traka, lapè. Wouch, aswè a m santi Bondye gon valè lapè l ap mete la. Amèn, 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 amèn. Konbyen moun ki avè m la aswè a? Aswè a gon valè lapè Bondye ap mete la. Ou pa bezwen bwè remèd ankò. Ou mèt jete vye grenn w ap pran pou dòmi an. Paske gon lapè k ap distribye la aswè. Manman. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Devan tanpèt la, lapè. Devan lanmè boulvèse a, lapè. Devan gwo bri w tande a, lapè. Se yon sèl moun ki konn fè moun ret anpè, se Jezi. Konbyen moun ki avè m la? Oh! Nou pa gen pyès. Paske paspò madanm mwen pa gen plas. Li pa fini non. Men nou tèlman vwayaje, pa gen plas kounye a pou yo mete so. Ni pou yo met viza pou nou. Pou madanm nan. Kounye a tèt cho kon vè lanp. Epi m vini. E se pou m kouri imigrasyon. Anvan m al imigrasyon fò al DGI. Lè m rantre DGI kontribisyon pou al fè pyès. Levanjil ban m pase. Ou pa tande non. Sa m di la levanjil. Kounye a m gentan nan madi. Men madi sa. Pou nou, lè nou rive sur les lieux nan imigrasyon pou yo pran pyès, yo voye je yo, ou konn sa k pa bon? Pa batistè madanm mwen pa bon. M pa konn si w avè m la. On batistè fè paspò avè l deja. Ou on peyi? Bon, ok, nou va vin sou sa. Ou avè m la? M bezwen avè m, ou la? Kounye a lè batistè madanm pa bon, fò m oblije kouri anba nan achiv pou m al regle sa. Lè m rive levanjil ban m pase. M pa konn si w avè m la. Ba moun kote w la lanmen di Bondye ap fè levanjil ba w pase. E sa k fè touye m rache m mwen m ban m levanjil mwen. Paske m di moun se nan levanjil tout afè m regle mwen. Levanjil sa atè l pran m li mete m la, ou konprann? E ka di yon nonm ap vin pale m mal de levanjil, ou pa ka pale sa k fè m byen mal monchè, bagay la fè m byen. Menm si l fè w mal, zafè w monchè, mwen li fè m byen. Bay moun kote w la lanmen di levanjil fè m byen monchè, ale jwe avè m. Levanjil fè m byen monchè, pa jwe avè m tande. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Si w wè m bwòdè se levanjil. Repete, di se levanjil, repete. Ou wè m gen kòl, ou wè m gen vès, ou wè m gen pantalon, ou wè m gen soulye, ou wè m gen chosèt. Nan men rete anpè tande. Ou wè m vwayaje, ou wè m monte avyon, ou wè m desann avyon, ou wè m gen pitit, ou wè m gen sekirite, ou wè Bondye ap beni m, ou wè m gen levanjil. Respekte sa. Tout afè m se, m di levanjil ban nou pase. An mwen de 2 zè de tan, tout bagay, levanjil gentan regle tout bagay. Epi pote al nan imigrasyon. Bay, sa k pase, bay fè 8 jou, yon semèn wi. Levanjil pote nan imigrasyon. Pou wè jan Bondye panse avè w pou l sove w pandan semèn sa la. Pote. Kote nan imigrasyon? Nou fini, fin, lè nou rive nan imigrasyon, gon dènye pwoblèm. M pa konn si w avè m la. Foto madanm nan te fè a pa bon. M pa konn si w avè m la. Ok, nou fouye, nou gentan priye epi fouye nan valiz, nou jwenn gon premye foto ki te fèt. Sanble lè n lonje l ba yo, yo di sa bon. Tout bagay se bay fè w pèdi tan wi. Lapè Bondye avè w. Lè n rive kounye a pou n depoze pyès, y ap korije pyès yo fè ban nou an, li gen erè ladan l. M pa konn si w avè m la. Men Jezi leve kanpe. Gen prè de 4000 kretyen ki kanpe sou pyès la la, k ap travay sou li pou levanjil ban m pase. Repete di levanjil ban m pase. Manman. Lapè avè w la. Oh! Kounye a la, gon enspektè nan imigrasyon ki kretyen m byen avè l, misye di Da, sa ou mèt tande tout jwèt se jwèt, kochèt pa ladan l, ou bezwen yon paspò nan 3 jou. Sa pa posib isi a, kèlkeswa ijans ou peyi a se 8 jou. Egal m pa wè kote w pral pase. M pa konn si w avè m la. M pa konn si w avè m. Levanjil fè m al fè yon fotokopi pyès epi m remèt l anndan. Amèn wi. Levanjil fè paspò a desann, m bay li nan madi, nan jedi l desann anba nan depatman enteryè m al dèyè l. Men kounye a lè pou m rantre dèyè l, e sa fè m di w kè kal. Bay moun kote w la nan men di l kè sa w gen la. Gade, bay moun dèyè do la nan men di sa w gen la, sa w gen la, sa w gen la. Yo di w kè kal, yo di w kè kal. Sa w gen la, yo di w kè kal. Lapè Bondye avè w. Lè m rive pou n al rantre, nou gen randevou nan vandredi 27. Jou yo mete pou n al pran paspò a, se nan vandredi 17 a 10 è di maten. E randevou nou se vandredi 17 a 8 è di maten. M pa konn si w avè m la. A, kounye a, gen yon dènye blokis. Blokis la se ke se vandredi 27 ki sou papye a. E yo te di nou nan bouch, se jedi 26 pou n ale. Nou tout konnen n pral pran 26, men ekri nan papye a vandredi 27. Ou avè m la? M pa konn si w avè mwen. Mwen a madanm mwen nou priye. Epi nou kenbe men. Epi l devan m dèyè. Yo pa dakò menm 2 moun rantre. M pa konn si w avè m. M tèlman ap priye Jezi, Jezi, Jezi. Lè m vini, m pase sou nèg la. Nèg la di, ey, m di sa e madanm mwen. E anndan m gentan ye konsa wi. Sa l ye grenn moun Bondye pral itilize a, se mwen k konnen l. Epi m kanpe. Pandan m kanpe, nèg la a distans pou l gad papye a, li pa gentan wè si se 27 ki sou li. Avè w m ap pale. Letènèl fè yo avèg. Lè lapè Bondye ap travay, Letènèl fè vakabon avèg. Konbyen moun ki avè m la? M pase sou yo, yo pa wè. Bay moun kote w la lanmen, di Bondye ap fè w pase sou yo, l ap fè w pase sou yo. Lapè Bondye avè w. Gen de bagay Bondye fè, ou gen pou wè se li k regle l. Pase sou yo. Epi lè m rive, epi m kanpe, Jètrid nan liy, m ap suiv liy lan, m ap gade, m yon kwen m ap gade. Kou yo rive sou li, yo di, Madame, votre passeport c'est pour demain. C'est le 27. Epi m annik parèt pwent tèt mwen devan moun nan. Lapè avè w wi. M di yo te di m vin jodi 26, demen si Dye vle m gen randevou anbasad. M pa konn si w avè m la. Epi levanjil leve. Levanjil wi. Levanjil al fouye nan lis paspò yo voye nan vandredi 27 la. Sa vle di k pa t nan òd di jou a. Levanjil al fouye l epi l rale paspò m lonje ban mwen o non de Jezi. E sa k fè m di, repete se pou lapè de Dye ki sipase tout sa l rele tout entèl. Pa vin di m dèzòm e dèzanj. Ou limite pè a lè w di dèzòm e dèzanj. Pa di m bagay konsa. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la men di pa limite pè a. Pa limite pè. Kite pè a ouvè vant li, kite l laj. Lapè Bondye avè w. Kite pè a ouvè vant li laj. Konbyen moun ki avè m la? Egal nan sa w ye a, lapè. Ou marye ou pa ka fè pitit, lapè. Sa w konn nan fè pitit? Doktè kondane w, radòt. Avè m ap pale. Doktè kondane w, repete, radòt. Yo di w p ap janm anyen, radòt. Yo di w p ap reyisi, radòt. Yo di w p ap reyalize, radòt. Konbyen moun ki avè m la? Que la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Manman. M gon Bondye k ka moute pi wo. M gon Bondye k ka vole pi wo. Repete non, m gon Bondye k ka moute. M gon Bondye k ka vole. An nou bat yon bravo pou Jezi ki merite glwa, louwanj e lonè au siècle des siècles. Amèn wi. Aprè lapè, se la pasyans. Dye anseye moun la pasyans. Egzanp, la patience de Job. Bondye te vle bay Jòb pasyans. Gon bagay ke mwen avè w nou gen nan levanjil, nou twò prese. Bay moun kote w la lanmen di w twò prese. Lapè Bondye avè w. Levanjil pa dakò moun twò prese. Konbyen moun ki avè m la? Se pou w rete au pas de Dieu. Amèn se yon kesyon de au pas de Dieu repete au pas de Dieu konbyen moun ki tande m la sa m di la au pas de Dieu lè Dieu te sou latè lè Jezi te sou latè li pat janm prese li pat janm anreta li pat janm twò prese repete li pat janm anreta li pat janm twò prese. Egal tout moun kap mache ak Bondye se moute ti bourik la. Konbyen moun ki vle moute bourik la? Konbyen moun ki vle chita sou bourik la? Gon otè ki di chita sou do chamo a. Amèn. La pasyans. Gen de fwa m santi nou manke pran pasyans a moun. Paske gen de fwa mizè Bondye pase avè w pou chanje. Epi yon moun ki poko ka chanje, epi w boulvèse, leve kò w fese atè. Men monchè, sonje chantè a di, mwen sonje byen ke sa pa te fèt fasil, e mwen te reziste ak Jezi anpil. Men l pa t vin pou l kondane m. Sa l fè? Li pran, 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 li pran. Manman. Jouk yon jou m oblije wè limyè. Konbyen moun ki avè m la? Bay moun kote w la lanmen di ou dwe gen pasyans. Apre lapasyans se labonte. Labonte. Ou konn sa yo rele labonte? Lespri bon moun. Bib la di ou dwe bon les uns envers les autres. Konbyen moun ki avè m la? Labonte vle di moun ki bon, bon moun. Moun ki kisa? Bon moun. Ou pa ka nan levanjil pou w move moun. Ou dwe bon moun. Bay moun kote w la lanmen di l sa non. Ou dwe bon moun. Lapè Bondye avè w. Si w di w gen fwi lespri nan lavi w, ou dwe bon moun. Nan tout sikonstans, bon moun. Ke l bon pou ou, bon moun. Ke l pa bon pou ou, bon moun. Lapè Bondye avè w. Amèn wi. E nou jwenn nan Bib la, moun ki te bon. Gon dam ki rele Nawomi, li te bon avèk Rit. Li leve Rit atè a. Amèn, amèn. Pou men poutèt li manifeste bonte avèk Rit, Bondye itilize Rit tou pou leve manmzèl an diyite. An nou di beni swa Letènèl. Lè w bon avèk yon moun, se pou ou l bon. Menm si ou pa jwenn rekonpans lan nan men moun nan, pa janm atann ou a sa. Pa janm atann pou w ap fè byen ak yon moun pou l rekonpanse w. E zewo ba ou fè. Se bagay ka fè w rayi moun. Se bagay ka fè w pa vle wè moun. Paske Bondye pa dakò. Se tèlman Bondye pa vle w depann de moun. Li pa vle w gen je sou moun. Ayant les yeux sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi. M pa bon moun akoz pou vin fè lwanj pou mwen. Gen moun ki bon moun, se pou yo fè lwanj pou li. Depi w pa pale de li, li enève. Li di, o, m fè bagay la pou li, gad jan l engra. Li p ap di sa. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w, wi. On sèl moun ou bezwen kwè sa w fè a. Li di, lè w ap fè byen ak moun, ke men dwat ou pa menm konnen jik sa goch la fè. Dekwa pou w pa tonbe nan pale anpil. Konbyen moun ki avè m la? Se pou bon moun. Di kretyen kote w la, e pou bon moun. E pou bon moun. Nou move je twòp. Nou menm Ayisyen, nou gen mantalite move moun. Nou gen mantalite move je. Lesenyè mande pou nou bon moun. La bienveillance. Ou konnen, Gen kretyen k pa akeyan? Avan m pale, avan m pale. Ou konnen gen kretyen k pa akeyan? Men ou konnen vrè kretyen an sipoze akeyan. Kote w pase pou yo wè w kretyen, fò w toujou prè pou w reponn moun avèk yon souri. Konbyen moun ki gen yon souri? Fè yon souri aswè a mwen, fè yon ti souri. Lapè Bondye avè w. Gad jan, gad jan w bèl lè w ri. Ou mèt fè yon ti souri ankò. Gad jan w bèl lè w ri. Lapè Bondye avè w. Amèn wi. Gade moun kote w la, fè yon ti souri ba li, fè yon ti souri ba li. Gad jan w bèl, lapè Bondye avè w. E pa figi w, e pa manti n ap ba w non. Lè w ri a, ou bèl vre wi. Ou bèl vre wi. Yon kretyen fèt pou l akeyan. Gen defwa lè Bondye ba w 10 kòb, ou wè moun ap vin lakay ou, depi nan wout ou enève. Ou di entèl ap vin anmède, l ap vin anmède moun wi. Lapè Bondye avè w. Bon, sa w te ye pou moun vin anmède w? Jouk ou menm tou ou gen dwa gen yon ti bagay pou ba yon moun, epi w twouve l ap anmède w. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di, jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou. Ou pa sonje kot Bondye te pran w? Lapè Bondye avè w. Kote moun ki te konn met boyo yo? Kote moun ki te konn al lekòl a boyo? Abiye a boyo? Anben sa w te ye? Repete, jouk mwen menm tou, jouk mwen. Pou Bondye gen dwa mete m on jan pou m ap itil moun. Respekte sa tande. Sispann pale moun mal. Si Bondye ba w mwayen pou w ede yon moun, ke moun ki gen zòrèy pou tande. Lafwa, la fidelite, lapè Bondye avè w. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Konbyen moun ki avè m la? Il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est la récompense de ceux qui le cherchent. Lapè Bondye avè w. Depi yon kretyen nan levanjil, li pèdi lafwa, li pa ka fidèl. Si w wè li fidèl, konn se lafwa l pèdi. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di l kote fwa w. Kote fwa w. Lapè Bondye avè w. Lafwa mache avèk lesperans. Amèn wi. Lafwa mache avèk lesperans. Ou konn sa k fè m kwè nan Bondye? Se paske l fè m pwomès. Li di m l ap vin chèche m. E m eseye tout sa l te di m deja. M wè yo akonpli. Enben, piske l di l ap vin chèche m, m ap tann li. M kwè nan li. M p ap dekouraje. M kwè nan li. M p ap chite. M kwè nan li. Paske Jezi ap retounen. Pwofesi yo pwouve ke Jezi ap retounen. Letan pwouve ke Jezi ap retounen. Lewòp, linifikasyon de Lewòp aktyèl pwouve nou Jezi ap retounen. Lewo ke w wè w pral depanse a la toutalè pwouve m Jezi ap retounen. Bay moun kote w la lanmen di l Jezi ap retounen. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. La foi du plus grand nombre se refroidira. Men ou menm ki kwè nan Bondye, kenbe lafwa. Rete fidèl. Jou a pa twò lwen. La douceur. Konbyen moun ki avè m la? La douceur. Ou dakò? Manman. Bib la di Jezi te dou e humble de cœur. Kijan Jezi te ye? Dou. Manman, m renmen w pou sa. Repete bagay la. Redi l ankò. Kijan Jezi te ye? Dou e humble de cœur. Konbyen kretyen ki vle dou e humble de cœur la? Lapè Bondye avè w. Depi moun nan dou fò l gen imilite. Men w gon tandans lè w dou, moun ap pase w nan betiz. Epi w konn di, a, m p ap dou ankò, m pral mete, konprann, karaktè chen sou mwen. Karaktè lyon sou mwen, lapè Bondye avè w. Dekwa pou m ka moutre moun m pa dou. Jezi pa t fè sa. Bib la di, lè yo te pran l, yo mennen l comme un agneau à la boucherie. Il n'avait qu'à prier son Père, et 10 000 anges seraient venus le délivrer de son calvaire. Men pou nou sove, seul il mourut. Bondye bezwen pou nou gen tanperaman mouton. Konbyen moun ki avè m la? Pou toujou yon mou, atitid mou, jès mou. Konbyen moun ki avè m la? Ou pa santi w eksite twòp? Ou pa santi w twò move? Ou pa santi w fè layin? Ou pa santi yo pale de ou twòp? E yo pale de ou kòm nèg ki move? Epi w kontan, sa fè w fyè? Ou pa gen dwa fyè si yo pale de ou kòm moun ki move. Se pou yo pale de ou kòm moun ki dou. Konbyen moun ki avè m la? Paske Jezi te dou e humble de cœur, la maîtrise de soi, la tempérance. Lapè Bondye avè w. M fini wi la. Moun ki te pè ki t ap kouri di, mesye, nèg la pral wè nèf bagay la, fyèl mwen pete. Non, m nan poko ap fini non. Lapè Bondye avè w. Anben men m fini, m nan maîtrise de soi. La tempérance. Tout sa yo se manifestasyon lamou an. Manifestasyon de lespri. Se prèv ke w ranpli di Sentespri. La tempérance. Konbyen moun ki avè m la? Sa m di la, la tempérance. M santi w gen twòp strès. Amèn wi. M santi w anlè twòp. M santi dyab la ranje kò l pou l fè w kouri. Amèn wi. Dyab la ranje kò l pou l fè w fou. Men ouvè bouch ou di o non de Jezi m pap fou. Konbyen moun ki avè m la? La tempérance. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? An nou di beni swa Letènèl. Bay kretyen kote w la lanmen di tanpere w mon frè, tanpere w. Ou konn sa Bib pa m nan di m? Li di m laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire. Car la colère de l'homme, tande wi, la colère de l'homme n'accomplit pas la volonté de Dieu. La tempérance. Konbyen moun ki tande m la? Ok. M gen de nèg ou wè k pran pòz yo tanpere, men se manti. Paske gen nèg ki itilize dwòg pou l ka pwouve w li tanpere. Gen nèg ki itilize, lapè Bondye avè w, w ap tande m la? Gen nèg ki itilize demon pou yo ka moutre w yo tanpere. Men Lesenyè vle pou Lespri Bondye, lè l sou ou, li fè w se yon moun tanpere. Konbyen moun ki avè m la? Lontan ou te konn bay repons. Men w konn la tanperans, la maîtrise de soi, fè ou chita ou egzamine pawòl la pou wè anvan w pouse l sa l vle di. Paske gen pawòl ki grav. Lapè avè w, lapè avè w. Se nan mank de tanperans ou ki fè w kanpe nan figi pitit ou, ou di l p ap janm anyen wi. Epi pawòl la dèyè l wi. Si w pa anlve pawòl la, li p ap janm anyen vre non. Konbyen moun ki avè m la? Ou pa tande sa m di a? Se nan mank de tanperans ou ki fè nan joure madanm ou, ou lese l konprann li pa anyen. Epi depi lè sa l tankou yon egare anndan kay la wi. M pa konn si w tande m la. La maîtrise de soi. Konbyen moun ki vle genyen l anndan w? Tande, pa kite masonlòj metrize pase w. Pa kite wouzi krisyen metrize pase w. Amèn! Se ou k gen levanjil. Se ou k pou gen metriz. M pa konn si w tande m la. Se ou k gen levanjil, se ou k pou gen metriz. Konbyen moun ki avè m la? M ap repran ankò, se ou k gen levanjil, se ou k pou gen metriz. Lapè Bondye avè w. Pa kite, paske m sonje, si w moun nan levanjil, w ap tonbe kriz. Avè w m ap pale. Avè w m ap pale. Avè w m ap pale. Se yon demon ki fè w ap tonbe kriz. M sonje nan yon antèman an Ayiti, gon nèg, gon fi k ap tonbe kriz, nan tonbe kriz, rad vole moute tout nan tèt, deblozay, m pa bezwen di w. Lapè Bondye avè w. Bagay w ap tonbe kriz, ap plede redi pou se vakabon k ap pwofite. M pa konn si w konprann sa m ap di a la. Men tandike kretyen an, Bondye ba l gras pou l metrize sitiyasyon yo. Amèn wi. Ou pa konn wè menm nan antèman lè w konvèti w ale, ou konn konprann ou pral kriye epi lè w rive ou gon gras ki kouvri w. E la metriz la wi ki kouvri w. Amèn wi. Ou pa fè ten, ou pa nan fè tenten, nan leve kò fes atè. Masonlòj, gon tifi k ap fè tenten, masonlòj oblije vini, ap vin fè remèd pou li. Amèn wi. Fè bagay pou li. Lè yo fè remèd pou ou a, m te kwè se yon dyab yo kominike w. Se yon dyab ki pou fè w dou. Lapè Bondye avè w. Men Jezi ka fè moun metrize. Jezi konn metrize moun a tou lè nivo. A m pa konn si w tande m la. Jezi konn metrize moun a tou lè nivo. E kretyen an tou, ou se moun ki pou ap simen tanperans. Ou pa gen dwa ap mache simen bwi, simen deblozay. Men se kote k gen deblozay pou mete tanperans. Konbyen moun ki avè m la? Avè w m ap pale! Avè w m ap pale! E lè w pa vle tanpere w peye l. ou peye l nan sik. A, m pa tande w. M pa tande w. Lè w pa vle tanpere w peye l, ou peye l nan tansyon. Amèn wi. Avan m ap pale, Bondye konn kontwole tansyon. Lè w lage bagay la nan men Letènèl. Amèn wi. Konbyen moun ki vle tanpere w aswè a? Le fruit de l'esprit. Gon tranch ladann ki rele tanperans anndan kay la, tanperans avèk mari w, tanperans avèk madanm, tanperans avèk timoun, tanperans y ap fè w fè move san, tanperans ou santi w ta kraze yo, tanperans ou santi w ta boure yo a kout pwen, tanperans gen pawòl madanm ou di w se yon sèl kalòt ou ta ba li, tanperans konbyen moun ki avè m la? Gen de pawòl mari w di w ta pase l yon sèl kout kouto, tanperans gen de dyab ki moute w santi w ta boure l a kout pye, tanperans lapè Bondye avè w wi. Gen de obsèvasyon yo fin fè w, ou santi menm si w pa ta ka pale men soti w soti, se pou w rale pòt la w frape l, Bo! Tanperans. Konbyen moun ki avè m la? Se pou moute machin nan w frape pòt la. Bo! Tanperans. Konbyen moun ki avè m la? Ou konn moun ki gen tanperans, timoun ka egzòte w? Lè yon moun gen tanperans, ou konn timoun ka egzòte l? Li tande timoun. E gen de konsèy yon timoun ba w, l ka sove w nan lavi. Menm jan avèk timoun ki te kay Naaman an. Li bay yon konsèy yo tande l. Gen de fwa timoun ou pale avè w si w te tande l. Men yon sèl gwo nèg pran w, ou di oh e granmoun, granmoun mwen ye, sa timoun, sa timoun vle pou vin di granmoun. E timoun ou ye sa w konnen. E pa ayè la w parèt. Wi ayè m parèt. Men Bondye ban m entèlijans. M ka fè w yon rezon. Konbyen moun ki avè m la? Egal si w pa yon granmoun ki gen tanperans, ki kanpe sou menm mantalite Ayiti a. Amèn wi. Mantalite makra, mabri, mabenyon ata, mabenyon aka. Toutalè m pase w kèk kout. Avè w m ap pale wi la. Avè w m ap pale. Amèn wi. Amèn. Chèche bwa ba. Manman chèche pye sa. M pa konn m pa tande w. Ou la? Avè w m ap pale. Se yon kesyon de tanperans. Chèche kouto. Ou pa t konn sa. Rale dlo cho pou bay kout dlo. Li ba w yon kalòt ou pral re. Konbyen moun ki avè m la? Avè w m ap pale wi. Gen youn ki annik veye lòt la ap dòmi l bouyi yon dlo cho li cho. Tan! Avè w m ap pale. Men sa lògèy fè w konnen. Lògèy fè w konnen si w pa fè l, e kòmsi se avè l ou rete. E kòmsi e timoun li w ye. Egal pou m trase yon egzanp sou li. M pral moutre l sa m peze. Se nan moutre sa w peze k fè w rive kote w ye a. Konbyen moun ki avè m la? Ou pa konn gen de kòlè w fè fin ou fin fè l Bondye kite w. Ou santi lagras Bondye kite w. Ou santi w pa ka priye. Ou santi w pa ka jene. Lapè Bondye avè w. Tandike bagay yo te ka regle yon lòt jan. M fin preche wi la, se yon dènye konsèy m ap ba ou. Bagay yo te ka regle yon lòt jan. Konbyen moun ki avè m la? Pa janm reponn yon moun du tac au tac nan moman ou wè l move l ap pale avè w. Gad silans. Tann bagay la frèt. Epi kounya rale bib. Lapriyè a moun nan. Epi rale vèsè. Amèn wi. Epi di men sa bib di. Epi pou m fè w wè bagay yo regle pi byen. Ou konn sa k fè sè m? Sè m ou konn sa fè mari w pa janm ka tande w lè w ap pale? Lè w ap pale w joure. Kòman w ta vle kò w ap pale a yon gason ou dwe gen respè pou li? Depi w kòmanse w di ey kote nonm nan? Lapè avè w. Bon depi w di l nonm nan li gentan enève wi paske. Ey kote nonm nan? M konn metye w lè m pale w pa janm tande. Paske pawòl mwen e fatra li ye devan w. Bon w konnen lè w pale m pa janm tande sa w bezwen ouvè bouch ou fè. E sa l di wi, e sa k ap pase nan kè l wi. M pa konn si w avè m la. Nou menm fi nou renmen di sa k pa sa. Nou pa byen di sa k pa sa. Gon ekip pawòl ki pa gen plas yo menm. Afè ey nonm, m konnen lè m pale, Ou pa janm tande se metye nou, nou menm gason, ras papa nou. Lapè avè w. Pawòl sa pa bezwen rantre. Se annik chita ak moun nan, li vle tande w men d'une manière aimable. Avec maîtrise de soi. Konbyen moun ki avè m la? Epi n tranche kesyon an, cheri, gen tèl bagay ki te di jan l te fèt la, m pa t apresye l. Mande w eseye wè si pwochèn fwa bagay la ta chan. Un point et c'est. Epi an nou bese tèt nou pou n pri. Epi tout bagay w. Avèk lè w kanpe pou di m, papa sesi, papa sela, papa selot bò. Ba e gen fi se bouch li genyen depi l pran yon kalòt tande. Bon, nou pa bezwen rive jiske la. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avè w. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car la colère de l'homme n'accomplit pas la volonté de Dieu. Egal demen maten, si Dye vle, lè w leve nan kabann ou konn se dimanch, lè w ap fè manje a, metriz. W ap benyen timoun yo, metriz. W ap pale avè yo, metriz. W ap met rad sou ou, metriz. Gen defwa dyab la fè menm. Se jou a ou depoze yon bagay la ou pa janm ka wè l. W ap chèche l, bagay la la wi. Kite sèvis la fini ou tounen lakay ou jwenn bagay la. Lapè Bondye avè w. W ap chèche yon bagay ou pa ka jwenn li, metriz. Lapè Bondye avè w. Ou te vle met tèl koulè rad a tèl koulè soulye, ou pa ka jwenn li, metriz. Timoun yo nan pran bagay difisil konsa. Lè w leve maten pou jwenn chosèt yo. Ou tande yon grenn chosèt Jakmèl, lòt la ann Almay. Men menm lè w chèche l ou pa ka jwenn li, metriz. Lapè Bondye avè w. Amèn wi. Lè bagay la grav, mete l depaman, metriz. Lapè Bondye avè w. Pa gen moun k ap kale w poutèt li depaman, metriz. Avè w m ap pale, avè w m ap pale. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Bon, m reziyen m pou m fini aswè a. À la gloire de Dieu. Ou konnen se yon sèl mesaj mwen rete, egal m oblije degaje m. Pou nou wè, amèn, si nou ta chita ansanm dans la parole de Dieu.